Chè konpatriyòt, nan dènye semèn sa yo, peyi a travèse yon move moman ki yon lòt fwa ankò te ralanti pwosesis bon mach gouvènman an. Mwen voye konpliman m bay tout senatè yo ki te konprann nesesite pou pa t mete absè sou klou nan rezolisyon 22 novanm 2011 lan. Se tout peyi a ki ap di nou mèsi poutèt nou pa t kite enterè pèsonèl nou mennen nou. Nou te mete Ayiti devan. M ap pwofite di mèsi ak minis lajistis ak sekirite piblik la ki te chwazi pou l te retire kò l yon fason pou l fasilite yon solisyon nan kriz la. Ann pa bliye ke egzekitif la, lejislatif la ak jidisyè a, se twa pouvwa Leta. Twa pouvwa ki dapre konstitisyon an fè peyi a mache kòrèkteman. Youn konplete lòt. Nan sans sa a, yo pa ka nan chire pit. Jodi a, li nesesè ke prese prese, yo antann yo sou gwo dosye k ap pèmèt peyi a kòmanse fè refòm ki pou mennen l sou chimen devlopman tout bon vre. Apati simenn sa a, mwen pran angajman pou m chita ak reprezantan twa pouvwa Leta yo, pou nou kapab ansanm pran bon jan dispozisyon pou anpeche mòd sitiyasyon sa yo repete ankò. Moman an rive pou nou bliye sa k pase a. M ap mande onorab depite yo, nan lanmou yo gen pou Ayiti, pou yo fè menm jan ak senatè yo, pou yo pwofite kafou difisil n ap pase la a pou nou fè yon gwo kole zepòl pou nou kapab jwenn bon jan stabilite nan peyi a. Pikan kwenna ki devan nou yo, ke nou dwe janbe ansanm yo, yo anpil. Pèp la pa ka tann ankò. Li pa ka tann pou dirijan l yo ba l sèvis pou fè l viv tankou moun. Nou fèt pou nou batay pou tout moun konn li ak ekri. Nou dwe goumen pou nou rekonstwi peyi nou nan tèt ansanm. Nan jou k ap vini la, m ap voye devan palman an yon lwa sou finans ki ap konsidere kesyon desantralizasyon an. Nou dwe batay kont koripsyon sou tout fòm. Nou dwe frennen ensekirite pou nou kapab pèmèt biznismann vin louvri biznis nan peyi nou, pou nou kapab kreye travay pou pèp la. Men nan men, n ap gonfle venn nou nan enterè peyi nou, Ayiti. Ayiti ki pa dwe mouri. Ayiti ki wè pa wè gen randevou ak chanjman an. Mèsi.